Nou konnen byen ONA se youn nan enstitisyon enpòtan Leta ki sou lobedyans minis Afè Sosyal ak Travay la. Mwen salye avèk lapenn ak kè sere depa potorik gason sa a ki te mete l disponib pou l sèvi peyi l. M ap pwofite okazyon sa a pou n voye senpati ak kondoleyans bay manm fanmi li, madanm li, pitit li yo, zanmi l yo, tout anplwaye k ap travay nan ONA nan tout peyi a, pwòch li yo ki plonje nan gwo tristès aprè lanmò DG a. Nou di ke nanm li repoze nan lapè. Kòm minis titèl ONA, e se yon ofisyèl gouvènman ki mouri tou, paske se yon direktè jeneral, nou te oblije pran de dispozisyon. N ap tou raple ke pwobableman direktè a kapab mouri avèk kowonaviris. Nou poko detèmine sa. Nou pa konnen, men se nan epòk la li mouri, e ke li te genyen nan sentom kowonaviris yo, menm si nou pa ka di, afirme ke se sa k tiye l, men kanmenm nou pran de dispozisyon pou sa. Pa rapò a arete eta dijans ke gouvènman an pran, kòm minis Henriquez sot di, nan samdi a ekstraòdinè nan Konsèy dè Minis samdi a. M gen pou m di nou tou ke pa gen kenn mwayen pou moun wont ak maladi ki atenn ou oubyen ou mouri ak maladi sa yo. Maladi ka frape nenpòt ki moun a nenpòt ki lè, nou pa gen ni pou nou wont, ni ke pou n ap plenyen pou nou di ke se pa maladi sa ki tiye nou. Depi moun nan mouri, se sa ki te pi mal la. Donk nou te vle moun nan vivan li mouri, donk malerezman e lòt bagay pou di ak ki maladi li mouri li segondè. Antanke minis titèl ONA e ke direktè jeneral la, Mesye Chesnel Pierre se te pi gwo responsab ki genyen anndan ONA, se li ki te responsab ONA. Nou oblije pran mezi sa yo. Genyen syèj santral l'ONA ki twouve li Petyonvil ak anèks ona ki twouve l nan Dèlma, nou fèmen yo pou 3 jou. Sa va depann de kisa ki vini pi devan pou nou konnen èske nou ka ogmante oubyen louvri l'ONA nan 3 jou. Pou sa, nou mande tout anplwaye ki nan 2 biwo sa yo, sa vle di biwo Dèlma ak biwo Petyonvil la, pou yo rete lakay yo pandan 3 jou sa a ki kòmanse jodi 24 me 2021 an. Donk gen dispozisyon ke nou pran tou pou nou dezenfekte sistematikman 2 lokal sa yo ki kòmanse depi maten. Ansanm avèk direktè ki anndan ona a, n ap pral travay pou nou redui pèsonèl la pandan tout dire peryòd eta dijans lan, kòm minis sante a sot di nou si nou pa pou renouvle li, pou ke nou redui pèsonèl la a 50 pousan, pou ke distansyasyon sosyal yo respekte, e plis ankò tout règ baryè yo. Nou mande ke tout pèsonèl ki nan l'ONA respekte mezi baryè yo. Sètadi, n ap pral mete an plas priz de tanperati ni pou moun k ap antre nan ona, ni pou moun k ap travay anndan ona. Donk, sa vle di ke moun ki vin pran sèvis oubyen moun k ap travay anndan ona. Pou ke genyen pwen pou lavaj dè men yo, epi kòm arete a ki soti a di ke pò de mask la li obligatwa. E depi nou tande tèm obligatwa, yo sible nan kesyon de mezi ki yo pran, gen sanksyon tou ki akonpaye mezi sa yo. Donk, n ap mande minis sante piblik la, ki sanse responsab tout kesyon lasante anndan peyi a, pou ke li akonpaye nou pou nou kapab fè de ka de depistaj nan biwo, nan enstitisyon lokal la. Donk, mezi sa yo nou oblije pran yo, ce sont des mesures conservatoires e ke nou repete ankò nou pa afime.